nou deside fè chwa de yon moun ki se yon Ayisyen natif natal, dayè ki fè tout etid li nan peyi a e ki pati ale nan peyi etranje kote l toujou pote nan kè l peyi sa a. Li toujou, tout kote l pase, prè pou defann koz peyi sa a. Nonm sa a se Doktè Raymond Pierre, medsen de pwofesyon, yon patriyòt, yon nasyonalis konvenki, yon moun ki prè pou pote tout sa l genyen kòm kapasite, kapasite pou rasanble moun, il est un rassembleur, kapasite pou chita avèk tout moun nan tout sektè, se yon bon pyon pou dyalòg nasyonal la. Se jisteman dans cet ordre d'idée ke nou menm nan konfederasyon an, nan komin Kafou, nou mande prese prese pou ke KPT a rann peyi a sèvis iltim sa a pou nome Doktè Raymond Pierre kòm nouvo premye minis ki pral kondwi nouvèl tranzisyon an. Doktè Raymond Pierre, jan nou di l, se yon teknokrat, se yon entèlektyèl de bèlo, se yon patriyòt konvenki. Doktè Raymond se le pion, l'élément qu'il faut pou kondwi nouvèl tranzisyon an nan pèmèt aske nou retabli l'ordre des choses e ki pral kondwi nou dans des élections honnêtes, crédibles et démocratiques. Donk, nou di mèsi a tout manm konfederasyon an ki reponn prezan maten an nan konferans sa a. E nou menm nan Kafou, nou kwè ke nan jou k ap vini la yo, dans les heures qui viennent menm, avan le 7 fevriye, nou pral genyen Doktè Raymond Pierre kòm le nouveau Premier ministre qui va diriger la nouvelle transition. Merci beaucoup. Nan sitiyasyon peyi Dayiti ap travèse jodi a, il est de bon ton ke tout pitit peyi a chita pou gade ansanm kòman nou ka jwenn yon konsansis, yon konpwomi pou ke nou pèmèt aske peyi sa a, nou gen de bon dirijan. Qu'il s'agisse de kasasyon, qu'il s'agisse de consensus entre les classes politiques oubyen sosyete sivil, pa gen okenn pwoblèm. Nou dakò pou tout moun chita. Dayè, nous sommes des démocrates. Nan sa peyi a ye la, tout moun gen mo pa yo, tout pitit peyi a gen mo pa yo pou yo bay. Mentenan, nou menm, nou deside nan konfederasyon an e moun Kafou dakò pou yo kanpe dèyè yon moun ki se Doktè Raymond Pierre ke nou konvenki ki kapab ede peyi a sòti nan sa l ye la, ki pou kondwi nouvèl tranzisyon an. Sepandan, si sa dwe yon egzekitif bisefal, nous n'avons aucun problème. Si se yon egzekitif monosefal, ankò nous autres, nous réclamons le docteur Raymond Pierre comme le nouveau Premier ministre ki pou kondwi nouvèl tranzisyon an. Mwen salye laprès pale, ekri, televize e mwen salye telespektatè, telespektatris k ap koute m maten an. E Rezon ki fè nou la maten an, e nou se yon òganizasyon de fanm ki se Organisation des femmes intégrées dans le développement d'Haïti. E mwen se Madam Mondésir Patricia, se mwen ki kowòdone òganizasyon sa a. Nou la maten an nan bi ke pou nou pale de Doktè Raymond Pierre. Doktè Raymond Pierre ki se yon òm sosyal, non politik, sa vle di ki pa fè politik, e ki konte ale pou premye minis peyi an. E nou menm, òganizasyon fanm sa yo, avèk tout lòt òganizasyon de baz, nou pran desizyon pou nou pote kole avèk Doktè Raymond Pierre. E youn nou kwè nan li, nou konte sou li e nou konnen ki ka ede nou nan yon seri de bagay ki kapab ede nou abouti a sa ke nou vle pou peyi a. E jan nou sot di nou an, Doktè Raymond Pierre se yon òm sosyal, tout moun konnen, e nou, òganizasyon yo, nou chwazi kolabore avè l e n ap kore l nan sa l ap fè a. Mèsi. Ou sot mansyone ke Doktè Raymond pa yon moun ki vrèman nan politik. E kijan l pral sanse dirije oubyen kijan l pral fè pran pòs sa ki se yon pòs politik pandan ke li menm li pa fè politik? Bon, li ka toujou pa fè politik, li pran yon pòs politik. Gen anpil moun ki pa fè politik. Men devni premye minis li mande yon konpetans politik kanmenm. Li pa nan pati politik. Men pa gon moun ki pa fè politik nan peyi a. Ou gen dwa pa fè pati yon pati politik, men tout sa w ap fè se politik. Teknisyen, yon teknokrat, yon sitwayen ayisyen ki pa gen men l tranpe nan mal, nan tout krim ki gen nan k ap fèt nan peyi a la depi 10 dènyè ane yo. Mesye Raymond Pierre se yon Ayisyen natif natal ki renmen peyi l e ki toujou prè pou li soufri lè pèp ayisyen ap soufri nan tout kalamite ke li ye. Kòm nou menm nan refleksyon nou ap fè, nou tyen aske nou menm nou bay pozisyon nou antanke òganizasyon e pou popilasyon ayisyèn nan, paske gen moun ki pa ka pale, se nou k pou pale pou yo, se nou k lidè kominote nan zòn kote n ap viv, prensipalman nan Kafou, nou reklame Doktè Raymond kòm premye minis pou 7 fevriye k ap vini la a. Ke se yon gouvèneman bisefal, nou kanpe dèyè premye minis Raymond Pierre. Ke se monosefal, menm jan an n ap kanpe dèyè premye minis Raymond Pierre. Raymond Pierre, prensipal misyon nou menm antanke òganizasyon n ap ba li, premyeman, se rive rekonsilye tout pèp ayisyen an, fè yon dyalòg san eksklizyon pou ke tout pitit peyi a rive chita ansanm. Dezyèmman, se mete lòd, retabli lòd sosyal e piblik anndan tout peyi a. E twazyèm misyon n ap bay Mesye Raymond Pierre kòm chèf di gouvèneman nan jou k ap vini yo, se rive òganize eleksyon jeneral nan tout peyi a, san eksklizyon, dè eleksyon onèt, lib e demokratik pou tout pitit peyi a kapab santi yo byen e yo va chanje e pèsonèl politik yo ki la depi dè dizèn dane e se menm kalamite a, se tranzisyon sou tranzisyon, men nou kwè on teknokrat, yon teknisyen ki pa genyen apatenans politik, l ap rive reyalize yon bòn eleksyon, kote li pa pral fè eleksyon an ni pou Ti Mari, ni pou Ti Pyè, paske li menm li pa apateni a pèsòn, e konsa mwen kwè peyi a va sòti nan maras e nan kalamite li ye jodi a. Mèsi. Nan peyi nou. Sur le plan social, nou wè ke nou vrèman bese nan peyi a. Partout et ailleurs, gen tout kalite pwoblèm. Nou te konn viv kòm un pèp sivilize, jodi a nou pèdi sivilizasyon nou. Nou pèdi mœurs nou yo, nou pèdi koutim nou yo, nou tonbe nan le laxisme. Sur le plan politique, nou wè gen pati politik yo ta dwe mete yo ansanm pou ke yo kapab fè peyi a ale vers le développement. E sur le plan sanitaire, nou ta dwe kreye anpil bagay pou nou kapab bay moun yo swen de sante. E sur le plan économique, chif yo vrèman alarman pa rapò a analiz an pwofondè ke ekonomis yo ap fè pou nou. Kòm nou te pale de plan sanitè, n ap retounen vit pou n prezante w yon doktè ki gen non Doktè Raymond, ki se yon teknokrat, ki se yon dyalektisyen, se yon moun ki kapab aji dan lè pwoblèm e ajite la nati dè pwoblèm pou l kapab pote solisyon. Donk pa rapò a teknokrat ke li ye, li.